Bevini Promo. Promo. Zak kidnapin yo ki kanmenm ap rapousuiv malgre konsantrasyon lapolis nan kad operasyon l yo sou zòn yo estime ki repite nan kesyon kidnapin nan peyi a. Ki dènye nouvèl sou sitiyasyon Bianca Gauthier, jèn fi sa fanmi yo rapòte yo leve depi mèkredi nan entèvansyon yon sèl fè yè sou antèn nou, yo te toujou pa genyen nouvèl li, men finalman gèrye ravisè yo sanble tabli kontak ak paran yo. Wi, se sa nou pral konfime la avèk madam Marie Carmelle Gauthier, 56 an, ki se manman Bianca Gauthier, bandi te kidnape mèkredi pase a nan zòn Latan. Madam Gauthier, bonjou. Bonjou. Mwen se Marie Carmelle Gauthier, mwen se manman Bianca Gauthier. Mwen, sa fè m mal anpil. Pitit mwen nan men moun yo depi mèkredi, yo pran pitit mwen Latan. M pa janm pran nou, yo pa janm vle pou m tande pitit mwen an. Mwen mande moun yo. Tanpri, fè m gras. Tanpri, pa manyen pitit fanm mwen fè, tanpri, fè m gras sa a. Sa fè m mal anpil, se yon bagay ki boulvèse m anpil. M pa manje, m pa bwè, m yon fòk di mare m. Bagay la fè m mal anpil. Pitit malè de 20 an. Yo konn pitit mwen gen lajan. Pitit mwen pa gen lajan mezanmi. Peyi Dayiti depi gon depi gon depi gon vwati anba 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 wap kondwi yo konnen se lajan w genyen. Pitit mwen pa gen lajan mezanmi se efò nap fè. Si m te gen lajan tanpri m ta gentan libere pitit mwen an. Mezanmi m mande nou, m mande nou sekou mezanmi, m mande gras pou pitit mwen an, pou yo libere pitit mwen an pou mwen. M pa kapab, m pa kapab, m a laj de 56 ans, m pa ka pran sekous sa ankò. M mande nou mezanmi, m mande pou yo libere pitit mwen an pou mwen. Oh, sa fè m mal. Mèsi, guys. Wi, e byen avan nou konprann doulè a, men yo rele fanmi an, se sa? Wi, yo rele fanmi an. Yo rele, yo rele, men yo poko vle fè m tande vwa pitit mwen an. Ok, donk sa vle di yo rele malgre yo pale, yo mande 150 mil dola, men yo pa fè n pale avèk li. Yo poko non. Bon, bon, la ankò fò n trè pridan, hein, paske kanmenm fòk nou rive pale avèk li. Wi, yo di konsa. Wi, e bon, antouka, wi, wi, men sa ankò n ap mande. Padon? Wi. Yo di nou fò kòb la prè pou nou tande, pou yo fè nou tande vwa l. Fò kòb la prè. Se konbyen kòb yo mande nou? Bon. Bon, m pa ko, m pa, e pa mwen, se pa mwen k ap negosye ansanm avè yo, mwen pa konnen. Ok. Ok, donk mesaj lan la maten an, se pou adrese w a mesye yo ki kenbe l lan pou di pa manyen pitit ou, pitit ou pa gen lajan, fanmi an pa gen lajan. Wi, silvouplè. Kenbe pa manyen l pou mwen, tanpri. Se yo gen manman tou. Yo gen manman, yo gen sè. Dakò. Men sa rive se nan zòn Latan, se nan moman l ap rantre lakay li? Wi, li abite Santo, li abite Santo, mwen m abite Lizon. E li menm l abite Santo, Santo 14. Santo l ap rantre lakay li, epi l al achte yon manje pou l rantre lakay li, epi se lè sa yo met men sou li. Dakò. Menm manje a, li pa gentan manje. Li pa gentan manje. Wi, li jwenn machin nan. Li jwenn manje a nan machin nan. Oh, ok. Ok, donk yo jwenn machin nan? Wi, yo jwenn machin. Toujou nan menm zòn Latan, non? Non, yo jwenn machin nan sou blòk Bedè. Ah, sou zòn Bedè. Ok. Dakò, donk Bianca, yo di m ke li etidye otèlri e tourizm, se sa? Wi, wi, wi. Ok. Ki laj li? 24 an. Dakò. Enben, mèsi anpil. Nou wè ou pa adrese w a otorite yo. Wi. Alo? Alo? Wi, non, non, gen gon rezon pou sa, nou pa pale avèk otorite yo kanmenm. Bon, m ta mande, m ta mande otorite yo, yo ta mete, yo ta fon, yo ta fè plis efò pou ba moun sekirite nan peyi a. M ta mande tout manman pitit konsène, paske ou pa ka gen pitit ou, li sòti, pou l pa, pou l pa antre, sekirite sa twòp. Ensekirite sa twòp nan peyi a mezanmi, nou pa kapab ankò, nap mande sekirite, nap mande leta yo mete plis, fè plis efò pou yo mete, pou nou ka viv nan peyi nou, nou pa ka nan peyi nou pou nou pa ka viv, nou pot yon ti poul malfini pou nou sòti malfini mete men sou nou, nou pa kapab ankò. Voilà. Mèsi anpil, Madam Marie Carmelle Gauthier, 56 ans, manman Bianca Gauthier, 24 ans, ki anba men ravisè yo depi mèkredi. Sa te pase nan zòn Latan, donk ki t ap lanse yon kri, hein, bay mesye yo ki genyen demwazèl sa nan men yo, pou di se pa paske l gen yon ti machin ki fè li gen lajan sa, hein, donk se petèt kapab yon kado yon fanmi, yon zanmi, oubyen sakrifis tou, leve bonè pou ke li gen yon ti machin. Donk se pa paske moun nan gen yon ti machin l ap kondwi ki fè l kapab gen lajan pou sa. Dayè gen anpil ladan yo, lè w tande yo bay yon pàn, se tou mete l yon kote paske pa ka leve pàn nan. Donk gen yon sitwayen ki pataje avè m la yon pòs, wi, ou kapab wè se yon non ki pa menm egziste, hein, Princess Augusta. Donk ki li menm ekri, si l gen machin li ka gen kòb la tou. Wè, donk, wi, yon moun ki ekri sa anba yon foto, wè, donk ke yon sitwayen pataje avè m. Non, pa mwen, non, sou Facebook lan, ou konnen. Gen yon ekip moun tèt cho sou li, donk ki pa konprann anyen nan anyen. E donk, wi, bon, antouka, mesye Fonjan, hein, bon, se yon kidnapè tou, wè, donk se pa gen diferans, hein. Donk, Fonjan, mesye, pou nou kapab libere demwazèl lan, paran pa gen mwayen n ap egzije an, donk, pèsonn moun, jan n di an, pa gen dwa viv sitiyasyon sa a. Ou imajine w nan kouman manman sa a ap viv depi jou sa a pou ke pitit li sòti, li pa rantre. Dayè, li di w menm manje ke l te genyen, yo jwenn li nan machin nan, li pa gentan manje. E li pa konn nan ki kondisyon li ye, kisa k ap pase. E mesye yo k ap rele, k ap bay presyon, pou bay lajan. E se tris, hein. Se tris. Donk, ki kote yon fanmi pral jwenn lajan osi rapid, pou bay? Donk, si, bon. Kòman w rele sekretè deta sekirite piblik la? Kòman w rele? M pa sonje non l. Nou pa konnen non li, Alexander. Non, se non m mande w. Belair. Mwen menm m pa sonje non l. Non, tande, mesye, ban m yon segonn, Pierre Talè. Non, tande, nou pa konnen li, nou pa konnen li, Alexander. M pa sonje non l. Kòman rele? Kòman minis defans la rele? Minis defans la. Kòman rele? Minis defans la. Kòman rele? Dorneval. Dorneval? Ok, Dorneval. Bon, wi, m konn sonje non minis enteryè la. Ou sonje non yo? Wi, men minis sekretè deta sekirite piblik m pa sonje non l. Serye. Ok, bon, men sa m wè. Misye efase? Wi, m pa sonje non l. Non, m ap di men sa m wè. Èske se pa pèsonalite moun yo anpil fwa ki fè djòb la? Wi, ki jwe. Wi, men misye se yon ansyen militè, e lè yo te pran misye, yo te pran l pou rezilta. Wi, non, men, bon, m poko wè rezilta. Men ansyen militè yo, yo pa renmen pale. Yo pa renmen pale. Yo pa renmen pale, yo aji. Wi, yo aji, men. Mwen pa gen enpresyon ke misye ap aji la.